vèv yo, enben, madanm polisye yo, vèv yo, polisye ki tonbe nan egzèsis fonksyon yo, jodi a nou la pou nou onore yo. E avèk yon jès senbolik, n ap bay yon chèk. Se sa k fè nou onore tou madan Sara, fanm ki reprezantan madan Sara. Sa yo resevwa a, yo kapab fè yon bagay avè l, fè yon kichòy avè l. Se konbyen fanm yo ye? Non, m p ap di konbyen montan ye, yo menm y a di. Konbyen fanm? Se konbyen fanm? Konbyen fanm? La anndan nou gen plis d'une cinquantaine e n ap kontinye avèk yo. Se akoz de pandemi an ki fè nou pa vreman onore 2, 3 mil fanm jodi a. Paske se sa nou gen nan efektif. Kòman te fè rive fè chwa de fanm sa a? Bon, paske se sa, se misyon pa nou, ankadre tout sa ki nan bezwen, tout oubliye de cette justice sociale, de l'injustice sociale ke nou tout ap viv an Ayiti. Et partout dans le monde alors. Madam Sabine, pou ane 2021 an, pwogram sa ap kontinye, si m konprann? Wi, pwogram nan ap kontinye e n ap onore tou les veufs, sa vle di mari e alò fanm polisyè ki anndan yo, se pa Pòtoprens sèlman yo sòti, nou gen ki sòti nan tout kwen peyi a. Donk, li difisil e pou ke yo menm, yo tout kapab vini menm lè. Ou gen yon mesaj nan sikonstans la? Bon, mwen swete tout fanm vanyan ki nan peyi a, kèlkeswa e kote nou ye, pou nou pran kouraj, mare senti nou, nou gen moun k ap panse a nou. E Asosyasyon Fanm Kore Fanm toujou la vrèman, menm si l pa ka rive bra nou kout, men n ap chèche toupatou pou nou ankadre nou. Mwen menm antanke vèv, mwen konn ki doulè k ap travèse nou lè nou pèdi mari nou e fò nou kontinye avèk pitit nou. Kisa ki motive AFKF, Madam Sabine, pou nou jodi a nou ede madanm polisye yo avèk yon ti chèk? Se konbyen nan yo fanm sa yo ki resevwa chèk? Se 50 jodi a k pral resevwa l, e sa ki motive nou jisteman se paske se yon debi dane, nou konnen yo pa, anpil nan yo pa gen travay, anpil nan yo pa gen komès, pou nou kapab ba yo lespwa pou yo kontinye viv avèk. 300 enskri nan pwogram reyensèsyon sosyal la, nou gen 300 ki sou lis ki enskri, ann atandan ke pwogram nou an rekontinye. Alò, se pa rekòmanse paske nou gradye 75 ane dènyè. Antanke kòdonatris jeneral Asosyasyon Fanm Kore Fanm, mwen se direktris pedagojik lekòl Asosyasyon Fanm Kore Fanmi, ansanm avèk prezidant fondatris asosyasyon an, nou di nou mèsi pou prezans nou la. Jodi an se yon gwo jou li ye pou nou, kote ke nou genyen 50 vèv madan polisye yo ki tonbe e ke pa bliye ke an Ayiti, prezidan nan di sa, yo pa onore moun ki bezwen vrèman. Men nou menm, nou kote moun ki pi fèb yo. Se sa k fè jounen jodi an, etandone ke yo genyen yon òganizasyon ke yo menm antre yo menm yo òganize yo, nou te rive jwenn avèk responsab lan, nou te chwazi ke li nesesè pou jodi an pou nou te fè yon jès senbolik kote ke nou remèt yo dè zanvlòp jodi an. Ki lòt pèspektiv ke nou genyen pou lòt moun ki viktim nan sitiyasyon sa? Ben, jan komisè Gina te di l lan, se pa madanm sèlman ki pèdi mari yo nan lapolis lan, men genyen gason tou ki pèdi madanm yo. Nou kwè ke nan 3 mwa e ke n ap gen chans pou nou onore gason vèv yo. Alò nou wè gen lòt moun ki envite, pa egzanp nou gen dè envite ki vin la, èske se moun ki patenè ou di mwens se moun ki vin wè travay ke n ap fè anndan AFKF? Bon, nou konnen AFKF la se yon referans ke li ye, nou gen anpil zanmi nan dyaspora, nou genyen reprezantan ona, paske ona se sponsor ofisyèl nou, nou genyen Guy Joken ki se reprezantan UNESCO ki la avè nou, ki travay avèk prezidant lan. Nou genyen Natacha Clergé ki se yon gwo manm nan dyaspora, san konte yon pakèt bann lòt fanm vanyan ankò. E gen moun ki vini pa kiryozite tou, ki vin wè kisa ke n ap fè e kijan yo menm yo ka pote sipò yo ba nou. Paske ou konnen ke se avèk zong nou ke n ap travay, se Fon Fanm Kore Fanm, se Fon Doktè Sabine Martelly. Sètadi kwa, si AFKF ap fè yon bagay, mwen nan peyi an, yè mwen yo te nome m pami 50 fanm ayisyèn enfliyan, but m p ap ka di m enfliyan san prezans Fanm Kore Fanm, paske enfliyans sa yo, se atravè de travay nou fè sosyal nan peyi Dayiti, pa sèlman an Ayiti, men tout kote nou involve tout kote, paske depi m la, Fanm Kore Fanm la. Donk, Fanm Kore Fanm pa ka fè yon bagay Epi tou pou m pa la. Donk se enpòtan ke Sabine te twouve se enpòtan pou m la jodi a paske se enpòtan pou li tou ke n ap onore fanm ki vèv men ke mwen menm mwen pa vèv, mwen te gen yon timoun deja papa l te mouri, se te tire yo te tire l, m wè l te toujou, m twouve li enpòtan pou m te la jodi a tou pou m avèk fanm sa yo. Alò, èske fanm ki nan milye riral yo, ki konsiderasyon nou genyen pou tout fanm? E men fanm sitou ki nan milye riral yo? Men tout fanm se fanm, nou pa menm vle mete tit sou fanm yo menm di milye riral paske dèfwa yon fanm konn nan lari an ou pa konnen egzakteman poukisa li mete kòl deyò yon manman ka fè nenpòt bagay pou pitit li donk se sa fè m pa vle mete yon tag pou m di yon fanm nan milye riral donk fi an ka deyò a la se yon bagay ki fè l deyò a men kou l jwenn kou l jwenn yon ankadreman li jwenn yon bagay ki pou mete l sou pant lavi li li pap nan lari ankò. Deklarasyon fanm madanm Sara kisa l te vle di pou ou? Men fanm madan Sara se pi gwo lidè Ayiti te ka genyen paske san fanm madan Sara yo pa gen Ayiti se yo menm ki ekonomi peyi an paske yon madan Sara bay tout yon kay manje ou mèt pa gen kòb yo menm y ap antre y ale nan mache y al vann avèk ti sa yo jwenn nan pye bwa.